et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Monsieur le Premier ministre Ariel Henry, tous les ministres ici présents, autorités civiles, politiques, policières et judiciaires, mes frères, mes sœurs bien-aimés. L'occasion qui nous rassemble aujourd'hui le 12 janvier 2010, Ariel, e pou sa manje Jovenel. Ou te ka gen palè nasyonal. Jodi a e poutèt sa. Yo dwe manje Jovenel, wi. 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 Oh! Oh! Nan palè m pa ka wè Jovenel. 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 Jovenel! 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 Mèsi Ariel ou manje Jovenel. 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 Mèsi Ariel. Ariel ap touye m nan semèn nan. Fò m jwenn jistis Jovenel. Ariel genlè te touye m, m ap jwenn jistis Jovenel. Mèsi Jovenel. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. E patizan Jovenel ou te ye? Patizan Jovenel ou te ye? E pou te ka gen palè nasyonal, e poutèt sa l manje Jovenel. Jodi a nou gen kouraj. Yo pare pou yo tiye m nan palè. Enben jodi a mwen m nan palè. M nan palè! Kisa prezans ou te vin la jodi a? M pa gen wòb arab la. Si m te vin a wòb arab la, yo t ap touye m depi devan baryè. Kòman? Si m te gen wòb arab la sou mwen, yo t ap touye m depi devan baryè. Jodi a mwen m pare pou m pran bal. Ekip asasen yo, yo touye Jovenel. Mèsi, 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 mèsi. Jistis! Jistis pou Jovenel! Jistis pou Jovenel! Jistis! Jovenel Moïse! Jovenel Moïse! Jovenel Moïse! Jovenel Moïse! Pastè arab la! Pastè arab la! Pastè arab la! Jovenel la ban m travay! Ah! Ah! Jounen jodi a n ap batay pou n jwenn, pou n jwenn jistis Jovenel Moïse! Pou n jwenn jistis Jovenel Moïse! Jovenel la ban m travay! Mete men w devan mèt la. Mete fè pou devan. Jovenel la ban m travay! Pa peze kòt mwen, pa peze, pa peze, pa peze, pa peze. Men, lè m gade m wè Jovenel Moïse. Chak lè Jovenel Moïse voye peye lekòl pitit mwen. Jovenel Moïse voye peye kay mwen. Jovenel Moïse voye peye lekòl pitit mwen. E nou menm, pèp la, e nou k ap veye tèt nou, nou pa gen moun k ap veye pou nou. M ta renmen pou otorite yo fè yon vini pou vin gade Sen Kristòf ki bezwen nou, swaf nou, paske nou pa gen lekòl, nou pa gen dlo, nou pa gen lekòl, nou pa gen dlo, nou pa gen kouran. Men, talè ou pale de, talè ou te pale m de afè bandi, men èske lè yo vin tire konsa, pa gen moun ki konn viktim nan zòn kote w la nan Sen Kristòf? Non, lè tankou kèk, gen kèk bandi konn sot lèt kote vin fè kèk aksyon nan 12 janvye a, pou yo di se nou menm moun andan la. Men moun andan la pa ban nou pwoblèm. E depi afè bandi nou menm, pou nan ti Sen Kristòf nou la, nou pa gen bandi. Nou pa gen bandi, nou gen tèt ansanm, len ap voye je sou lòt. Men mwen sa m bezwen pou otorite yo vini Sen Kristòf, pou yo vin ban nou bezwen nou bezwen. Pase nou, nou menm yon bon kay pou nou rete nou pa gen. Nou pa gen dlo. Nou pa gen lopital. Bon men sa k pi mal pou nou Sen Kristòf, nou pa gen lopital. Si gon moun ki gon pa byen k pran andan la e mouri pou l mouri. Jis Site Solèy nou te konn al konsilte, kounye a Site Solèy nou pa ka rantre ladan l ankò. Men pwoblèm Si nou malad se mouri pou nou mouri bò isit la. Bon dlo potab nou pa gen la menm. E vye dlo, vye dlo sal. Lè kamyon dlo a vin ban nou yon ti dlo anlè a la e vye dlo sal. Nou pa gen yon bon dlo dirèk n ap bwè. Nou bezwen pou otorite yo vin Sen Kristòf pou vin satilfè nou bezwen nou. Nou bezwen love, nou bezwen lanmou. Sajès. Wè, pou nou fonksyone. Espas la se yon fòs pèdi kote ke te gen yon katastwòf moun mouri, yo te fè yon tou, kounye a la yo te mete moun yo. Donk wòch sa n ap gade dèyè w la la se moun ki anba l? Wi, moun anpil moun ki anba l. Lè w di ki moun? Moun ki te mouri nan katastwòf 12 janvye a. Yo fè yon fòs yo mete yo la. Ou pa konn konbyen mèt fòs sa mezire? Non, m pa fin konnen. Men gen moun ki ta di ke gen sou tèt mòn nan, gen lòt moun ki antere, gen fòs toupatou bò isi a. Ou ka di nou plis? Wi, tankou anlè nan espas nan mòn nan, e tankou e pè e mè ki anlè an la. Apre sa, depi lè yo fin mete moun sa yo pa janm fè anyen anlè a. Sa vle di kisa lè w di yo pa janm fè anyen anlè a? Yo jis mete moun yo, apre sa, yo lage yo vay ke vay. Menm espas lan la ou wè nou fè yon ti netwayaj ladan. E pa peye yo peye nou pou sa, epi tou nou jis chwazi fè l. Men nou wè PM nan te vin la maten an, nou wè se kounye a n ap fè netwayaj. Sa vle di ke nou pa prepare pou sa? Non. Sa vle di, bòs lan vin la, l annik parèt l ale. Apre sa l pa pale avèk okenn pèp. Li pa di anyen. Li pa di anyen, li annik vire do l l ale. Kontrèman avèk lè Jovenel Moïse te prezidan, kòman sa te konn ye? Lè Jovenel vin la, li te konn pale ansanm avèk nou? Non, toujou menm jan. E sou Martelly, kòman sa te ye? Li te yon ti jan. Li te konn pale avè nou, men depi lè l pa la ankò, pa gen moun ki pale avè nou. Donk espas sa li menm, antanke moun ki abite nan zòn nan, èske nou konte renove li, fè kèk bagay, netwaye l toutan? Non, sèlman lè 12 janvye, yo annik vin la, yo fè yon 2 jou, fè yon ti grimas, apre sa y ale. Ou di grimas, sa vle di ke se pa yon bagay ki rete. E pa yon pwòpte vrèman vre. Pa yon pwòpte vre, pa yon pwòpte ki fèt. 2 jou a, kisa yo pral fè? Yo ta pran yon semèn oswa yon 2 semèn, y ap fè yon ti travay anndan, yo pa fè anyen. Kounye a, antanke moun zòn, kisa n ap mande, sa nou bezwen menm? Kisa nou bezwen? Tankou nou bezwen lopital, nou bezwen tiyo dlo nan zòn nan la. Nou bezwen wout. Nou bezwen wout. Nou bezwen kouran. Donk zòn nan pa gen kouran? Non. Non, pa gen kouran. Men nou di pa gen dlo, pa gen kouran, pa gen, pa gen. Nou bezwen yon pòs polis deyò a la. Jan nou fè viv? Bon, lè n bezwen fonksyone, nou pran lari a, n al travay. Nou viv antre nou, nou viv antre nou, antre fanmi anndan. Apre sa, se pou zòn nan nou t ap rete pou n fonksyone, nou pa t ap ka fè anyen menm. Kòman nivo sekirite a ye bò isi a? Bon, anyen menm. Pa kòrèk. Li pa kòrèk. Pase nou ki sekirite tèt nou. Li pa kòrèk. Li pa anyen menm, anyen, anyen menm. Pa kòrèk, nou pa gen sekirite vrèman. Wè, nou pa gen sekirite menm, ditou, ditou, ditou. Èske gen bandi k ap ba nou pwoblèm nan zòn nan? Non. Non, nou pa jwenn bagay sa bò isi. Sa k fè li pa kòrèk. Sa fè l pa kòrèk la. Men èske gen moun lè maten lè n ap soti ki konn ap pran afè nou, bagay sa yo? Yo konn fouye moun nan kafou a la. Wi. Yo konn vin menm tiye moun nan kafou a la. Wi, efektivman. A vle di lè yo vin fè zak sa la, nou pa ka pase la. Wi. Lè yo vin fè l, yo di e moun zòn nan k fè l. E poutan nou pa gen bandi k konn vin touye moun nan kafou a la. E poutan yo soti a moun yo byen lwen, e vin touye yo la nan kafou a. Pase nou menm nou bezwen sekirite, nou bezwen pòs polis la nan kafou a, pou nou ka pase la, pou nou alèz nan zòn nan. Nou bezwen kouran tou. E fòk timoun nou al lekòl, fòk yo aprann byen, fòk nou jwenn metye nan zòn nan tou, pou zòn nan devlope. Nou bezwen travay nan zòn nan, nou bezwen travay ke pou nou bezwen òganizasyon nan zòn nan. Pase se yon kolonn ti jèn k ap fonksyone la, ke nou pa ka gen okenn aktivite. Ti jèn ke sa k gen pou gen pitit, deja gen pitit laj ap moute sou tèt nou, nou pa ka regle okenn anyen menm pou pitit nou yo. Sou la, laj ap moute sou tèt nou, sa ale nou prale. Se, si n pa gentan pou n fè avni timoun yo, timoun yo ap rete lan pwopriyete sa nou te ye ankò. Wè, lan Pa gen malisite a. Travay, nou pa ka travay, nou pa ka konstwi kay nou, men gade anlè a la, ti kay tòl ki gen. Siman vann byen chè, sab vann byen chè, nou pa gen wout, menm de lè n ta achte materyo, nou pa gen wout pou n pase avè yo. Pase nou bezwen devlopman nan zòn nan, nou ta renmen pou n antre nan zòn nan, pou n jwenn chèf, pou n jwenn antèt. Wè, men tout anlè a la, sa Paske fò n ka se mò k konstwi. antere anlè a la. Sou la, sa se mò k antere anlè a la. Sa chen yo te moute al fouye yo. Al fouye tou sa yo, antere pè, antere mè anlè a. Men, yo pa janm fè anyen anlè a menm. Okenn anyen, Nou pa janm ekri okenn moun, nou pa janm fè okenn apèl. Bon, non, non, nou pa jwenn moun ke pou n ta pale avèk yo. Lè moun sa yo vin la, se annik blo, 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 epi yo ale. Ki moun sa yo? Wè, nou pa janm wè yo. Ki moun sa yo? Prezidan, annik vin la, e fè yon ti diskou la, epi l ale, li pa janm pale a pèp la menm ditou, ditou. Se sèl Martelly a, se ki te konn. Ronald, voye imaj la ba. Voye imaj la ba misye. Milan! Milan! mari w ap rele w.